I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, e ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, mwen vini back avèk yon nouvo video pou nou. Nou wè mari m nan video a toujou. Jodi a nou pral fè yon video, nou pral fè yon kissing challenge avèk mari m. Mwen te vrèman sipriz lè m di li si li vle fè challenge la. Li di wi, nou konnen nou marye, nou gen lisans, ok? Nou gen lisans. Ok, so nou pral fè yon kissing challenge, ok guys? N ap bo, and then moun ki manyen anvan, se li menm k ap pèdi, ok? Yeah. So se challenge sa nou pral fè jodi a, guys. And anvan nou kòmanse, oh baby, ou pa di, ou pa salye nou? Oh, bonswa tout moun, bonswa tout moun. So, ou konnen ba yo deja. Ok, guys. Yeah, so, anvan nou kòmanse, si w poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, and pa bliye pou peze ti klòch la, bing. So, kenenpòt fwa nou fè yon video, pou video vini nan telefòn nou, pou l di nou ti kòkòt nou renmen anpil anpil la fè yon video pou n al gade, ok guys? And, Team Kòkòt, mwen vle pou nou pataje video yo, ok? And fò nou like video yo. Jan mwen di nou an, anvan nou gade video yo, fò nou bay yo on like. Paske lè nou like video, lè nou pataje video, se ankouraje nou ankouraje moun k ap fè video a, pou yo kontinye fè video pou nou, ok guys? So pa bliye pou nou pataje, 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 and pa bliye pou nou kòmante, ok? So ann nou kòmanse avèk video a. Duh, babe. It's good? Taller? Damn, babe, you tall for real. Ban mwen. Kanpe la, kanpe isi, ban mwen. Ok, baby, nou bon. Ok? So, guys, nou wè se yon ti kouta m ye. Baby. Se yon ti kouta m ye, guys. Nou pral kòmanse a challenge la now, ok? So, baby, ou konnen nou ka fè menm 10 minit ap bo, right? Yeah, we have to. 'Cause we got other things to do. I'm serious, baby. Yes! Fò video a 10 minit. Kontinye, pale toujou. De kisa m ap pale? Pale pou l rive nan 9, then we'll kiss. 9? What you mean? So, ou panse se yon minit kiss n ap fè la, baby? Huh? Mari m di konsa pou m pale pou bagay la rive nan 9 minit pou nou ka kiss. Ok, guys, so n ap fè yon ti pale, nou konnen nèg la se yon nèg ki vrèman, ki yo di shy, baby? Timid. Timid. Oh yes, guys, ban m fè yon ti pale avè nou. Vandredi k ap, konbyen vandredi ap ye, baby? 28 ou 29? 29? Wi. 28. M konnen jedi k 28. It's Thursday. But yeah, 29. Yeah. So, vandredi k ap 29 la, guys, m ap gen yon gwo sale sou sit la, ok? Lè w achte yon lip gloss, w ap jwenn youn pou free. Lè w achte yon plim je, w ap jwenn youn pou free. Lè w achte yon valiz, w ap jwenn youn pou free, ok, guys? So, pa bliye pou nou ale. M ap gen yon big, yon gwo toto Black Friday sale. Yon sèl bagay ki pa buy one get one free, se cheve yo sèlman. But tout bagay nèt ap buy one get one free. Mayo yo ap buy one get one free. M ap mete yon foto pou nou wè mayo a m te mete avè mari m nan. So, si w gen mennaj, si w gen mouche, si w gen mari w pou nou ka match ansanm, pa bliye vandredi k ap 29 novanm, jou after Thanksgiving nan, m ap gen yon gwo Black Friday sale sou sit la. Buy one get one free, ok? Ou achte yon poud, w ap jwenn youn free. Ou achte yon fon de ten, w ap jwenn youn free. Kisa ankò? Ou achte plim je, w ap jwenn youn free. Ou achte lip gloss, w ap jwenn youn free. Ou achte, kisa ankò? Ou achte fa, w ap jwenn youn free. Ok, guys, so pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye. And si w poko genyen mwen sou Instagram, pa bliye pou al add mwen nan Instagram. Instagram mwen se sekokot25, ok? Sa se Instagram pèsonèl mwen. And then Instagram mari mwen se Man of God 22. M ap mete li sou sa. And then Clear Vision 22. E pa vre, baby? M ap mete li sou sa. E yon lòt bagay m vle pou nou al fè tou, pou nou ale nan Facebook mwen, pou nou al like Facebook page mwen, guys. Al like li pou mwen. Pou jan m di nou, pa bliye pou nou pataje, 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 pataje videyo yo pou chanèl la ka rive a 20 000, ok, guys? So yes, baby, 5 minit, ann nou kòmanse. Ok, baby. met men w dèyè do w. Ok, come this way. Nou bon la? Ok, kiss me. Boom! Oh my God! What? 10 minutes. No, it's not. Baby, are you serious? I'm your wife. Let's go. Okay, go. No! You late, baby. That's not how it works. Se pa mwen ki pran yo avan. Oh my God, baby, are you serious? Ok, e di, moun ki manyen avan. That's not what I mean. I mean, like, okay, you kissing me, right? Like, if you, like, really into kissing me, then you touch me like this. Se konsa li ye, baby. Tankou si w gen konsa. You know, like you really into it. Not like this. Really, babe? Okay, let's go, let's go. So, si w pa janm manyen? We will. When you get into it. Baby. Kote pastè a pral gade pou Sa pa pastè li fè pou m gen lisans, wi, pas, pas, m gen lisans. Pas, madanm ou pa pran. Li pa pran la, ou pa ba li lasèn dimanch, ok? M gen lisans. Pas, Bondye fè w wè se li k ap fòse. Non, m gen lisans. Ou pa ba li lasèn. Pas, ou toujou di konsa, ou pa al pouse moun fè peche, so. So this is peche, baby? Oh, let's go. Okay. Okay, go. Oh, I think we should bring the camera closer. Is it good? It's good where it is? Okay, maybe right here. Right here. Okay. Babe, are you serious? Oh my God! Team Kòkòt, Team Wender. No! Si w te renmen videyo a, kòmante, pataje, epi fè l rive nan tout zòn, fè l rive Chili, fè l rive nan men prezidan Jovenel, fè l rive nan men Trump, ou konprann? Like, pataje videyo a, fè l rive tout kote. So, se te yon bèl videyo. You gonna kiss me. Se te yon bèl videyo. Baby, no! Si w bezwen pati 2 nan videyo a, fè li rive 15 000. Si w bezwen yon pati 2 nan videyo sa, fè li rive 15 000 view, epi n ap fè pati 2. So, that's it. Are you serious, baby? No! W ap di bagay, kòkòt la vle di bagay. So, Baby, really, babe? So, really? Sa se te challenge la, Really, guys. Baby? Really? That was the challenge, Really? guys. So, nou fini pou jodi a. Really, baby? Sa ankò. Really? Sa nou fè ankò. So, really? Alright, so, tout bagay nèt fini. Baby, you. So, nan pati 2 a, n ap fè challenge la. So you want me to post this video? Yeah. Oh my goodness, guys. Okay, guys, this was, sa te yon epic fail, okay? Se pa konsa kissing challenge la te vle ye. Mari m te fin di m wi, but li shy, li vrèman timid. So, nou fini videyo a konsa. Di m si nou te renmen videyo a anyway. Di m ki lòt videyo nou ta vle pou m fè pou nou. Si nou vle yon pati 2, nou ta vle m konnen. Lè w di pati 2 a, nou ta fè pati 2 vre. Ay, sa se videyo a. Di m si nou renmen videyo a, ki lòt videyo nou ta vle pou m fè pou nou. Mwen di nou mwen renmen nou anpil. E pa konsa videyo a te dwe pase, but mari m nan gon timid ki pase li. I don't know, ok? So, si nou ta vle wè pati 2, na di m si nou vle wè pati 2. But sa se videyo a, guys. Di m si nou renmen videyo a. Di m si nou renmen videyo a. Ki lòt videyo nou ta vle pou m fè pou nou? Pa bliye pou nou like videyo a. Pa bliye pou nou kòmante. Pa bliye pou nou peze ti klòch la. Bing, so, kenenpòt fwa mwen fè yon videyo pou videyo a vini nan telefòn ou, pou l di ou ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yo. I'm sorry, guys. M pa ka serye. Di m si nou renmen videyo a, ki lòt videyo nou ta vle pou m fè pou nou. Mwen di nou mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil, m ap wè nou nan lòt videyo mwen. Alright guys, so jan mwen di an, so pataje videyo a, fè l rive 15 view, 15,000 view, 15 000 view. So, mwen se l ap rive 15 000? Yeah. Ok guys, n ap wè nou nan lòt videyo.